Nou pote yon bon nouvèl pou tout Ayisyen ki Brezil k ap travay kontra yo. Nou genyen 1000 reais nan Caixa Tem. Ann swiv avè m, m pral esplike nou kòman. VIP Info. Bonjour oubyen bonswa. Mwen espere nou tout anfòm. Nou genyen yon bon nouvèl pou ou menm Ayisyen ki Brezil k ap travay kontra legalman. Menm ke ou p ap travay, depi ou t ap travay deja, ou te genyen lajan sou kont FGTS ou, ke ou pa t ko fin pran tout, videyo sa se pou ou. Lajan sa li rele saque extraordinário. Sa se yon lajan yo pran sou kont FGTS ou, yo depoze l sou kont Caixa Tem ou. Avèk aplikasyon FGTS lan, ou kapab verifye ki valè lajan ou gen sou kont ou, epi tou ki dat lajan pa w lan li ap disponib pou w kapab retire li. W ap jis ouvri aplikasyon an, w ap klike sou saque extraordinário. La, w ap kapab verifye tout bagay. Atansyon, si ou poko gen anpil tan ap travay, lajan sou kont FGTS ou an li pa rive a 1000 reais, kantite ou genyen an, se li menm y ap depoze pou ou. Maksimòm lan se 1000 reais. Si n ap swiv la, n ap wè yo di ke saque an li an pwosesis. Lajan gentan sòti sou kont FGTS lan, li an pwosesis pou l al tonbe sou kont Caixa Tem nan. La, ou kapab wè yo di w lajan li deja disponib sou Caixa Tem ou an. Se sèlman pase al retire. Nou kapab wè mwen pran tan, mwen pran le swen pou m fè videyo an pou ou. Se jis pou m kapab retire tout ti dout ou te kapab genyen. Si ta gen yon bagay an mwens mwen pa di, ou kapab kite l nan yon kòmantè pou nou, n ap eklèsi w. Brèf, sa n ap gade an se kalandriye de pèyman an. Se selon mwa ou fèt lan, lajan w lan ap disponib pou w kapab al retire l. Ok, m pral esplike nou kalandriye an pi byen. Ok, n ap kòmanse. Pou moun ki fèt nan mwa janvye, lajan pa w lan, li te deja disponib depi le 20 katriyèm mwa 2022. Si ou te fèt nan mwa fevriye, lajan pa w lan li te disponib depi le 30 katriyèm mwa 2022. Si ou se yon moun ki fèt nan mwad mas, lajan pa w lan tou li deja disponib depi le 4 senkyèm mwa 2022. Si w se yon moun ki fèt nan mwa avril, lajan pa w la li deja disponib depi le 11 senkyèm mwa 2022. Si ou fèt nan mwa me, lajan pa w lan tou li deja disponib depi le 14 senkyèm mwa 2022. Pou ou menm ki fèt nan mwa jen, lajan pa w lan tou li deja disponib depi le 18 senkyèm mwa 2022. Pou ou ki fèt nan mwa jiyè, lajan pa w lan li ap disponib le 21 senkyèm mwa 2022. Pou ou ki fèt nan mwa out, lajan pa w lan li ap disponib le 25 senkyèm mwa 2022. Pou moun ki fèt nan mwa septanm, lajan pa w lan li ap disponib le 28 senkyèm mwa 2022. Pou ou ki fèt nan mwa oktòb, lajan pa w lan li ap disponib le premye sizyèm mwa 2022. Pou ou menm ki fèt nan mwa novanm, lajan pa w lan li ap disponib le 8 sizyèm mwa 2022. Pou ou menm ki fèt nan mwa desanm, Lajan pa w lan li ap disponib le 15 sizyèm mwa 2022. Sa vle di pèyman sa a ap fini le 15 sizyèm mwa 2022. Bon, la a, pou ou menm ki genyen aplikasyon FGTS lan, si tout fwa lajan sa ou pa ta bezwen l, ou gen aksè a tounen lajan sa back sou kont FGTS ou an, si ou pa ta vle lajan sa sou kont Caixa Tem ou an. Menm ke ou pa ta genyen aplikasyon an, depi ou pa vle retire lajan an, ou kapab pase nan nenpòt ajans Caixa, mande yo pou yo tounen lajan sou kont FGTS ou an, y ap fè sa pou ou byen rapid. Ok, pa ki mwayen nou kapab retire lajan an? Nou konnen l deja, se atravè de aplikasyon Caixa Tem. Si tout fwa aplikasyon Caixa Tem ou an ta bloke, ou kapab ale nan Agência Caixa, y ap debloke li pou ou. Menm ke aplikasyon lan pa ta ka debloke oubyen ou pa konn itilize aplikasyon an, ou pa konn kòman pou manivre l, alò ou mèt di yo se lajan ou vin pran, y ap sòti yon nimewo pou ou avèk kantite lajan ou gen sou kont lan, y ap ekri l pou ou nan yon papye, ou prale nan Caixa elektwonik lan pou al pran lajan. Si tout fwa ou pa ta ka pran l pou kont ou, w ap jwenn yon asistans ki pou ede w retire lajan sa a. Pa bliye tou, si ou prale nan ajans Caixa, ou dwe mache avèk yon pyès idantifikasyon ki genyen foto. N ap remèsye w paske ou te pran yon ti tan pou te gade videyo sa a. Nou espere ke videyo sa a itil ou kanmenm. N ap tou envite w pataje videyo an pou itil yon lòt moun tou. Pou ou menm ki tonbe sou chanèl sa pou premye fwa, abòne avèk chanèl lan, peze bouton ti klòch lan pou pa rate oken videyo n ap poste. Tchaw, n ap rewè ankò nan yon lòt videyo.